Vrè klasik la. Ah, e vre. E ki kou l te fè jodi a? Li te fè yon kou pitit trè difisil. Si w te la pitit, ou t ap pran anba tout. Kòm ou pa konn anyen nan bagay mèt la te fè jodi a, m kwè l te fè aljèb. Si lekòl te bon, ti Mariska pa t rive al fè grèv, ou konn sa? O, bon fè di sa. Lekòl e pi gwo bagay ou te ka aprann. Se pa vre, si l te bon, ti Mariska pa t ap janm kite pou l al fè grèv. Lekòl, sa k fè w pa sòt, e lekòl ki fè w pa sòt. Pa janm di sa ankò, tande. Ah, kite sa. Talè nou pale. Talè. Hey, kòman manman w ye? Manman w anfòm? Tout fanmi w anfòm? Wi, wi. Rad mesye, sèl mwen k pou sa wi menn. Gade bèl bagay mwen, gade chèd lòm. Oh shit. Gad kijan m rèd mesye, bèl ti chemizèt mwen, bèl sentiwon A8 mwen. Oh shit, gade bèl ti plim mwen. Sèl mwen k rèd konsa wi menn. Shit menn. Gran fanfan, gran fanfan. Oh sa ye menm ti fanfan. Gran fanfan. Yo, m konnen w renmen bwè tafya. Anpil, anpil, anpil. Pandan m ap pase lòt bò a menn, m jwenn yon fi vòlè atè a menn, m al dèyè lajan wi. E vre? M genyen monchè. M al dèyè lajan. E sa 3 lò nan boul bòlèt la? 500 dola. Kisa k sòti nan boul bòlèt la? Zo 5, 22 menn. Avèk 3000? A monchè menn, pa w serye m ap pale. Se tout tan sou pale pou wè shit. 500 dola menn, ann ale, ann al bwè byè menn. Pale monchè, epa ou konn kisa mwen bwè. Pete langyèt wi frè m. Wi, n ap achte pete langyèt, mix, Bikoul, a yon ti tazou, wè dènye mak tafya e li n ap achte pou n bwè menn. Et cetera. Jodi a la m rèd ak kòb mwen anba mouda m, ann ale menn. Shit. Si m ta jwenn yon ledi nan wout la, n ap tou pran l tou. Wi, wi, nou konnen, ou konnen. N ap sòti nan ba. Sa gen la ti Meti, sa gen la ti Meti, cheri, cheri, Kòman sa va, cheri? Gade, Kèk tan ba ou. Reprann, reprann. Fout reprann. Gran fanfan, cheri. Chita bò kote mwen, cheri. Sa gen la? Sa medam yo gen la? Sa gen la? Ou santi fò, pa frèt ou. Demwazèl, tande pa frèt ou a tout nan tèt ou. M ap mache, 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 santi mwen. Santi mwen. Santi mwen, woy, men ekspoze. Oh, gad jan frèt ou di m ban m ki fò santi fò, talè m pa touye w. E lè mawozo a, lè ma ap goumen. M ka tou fò, m ka tou fò, cheri. Ou pa ka di m ban m santi fò. M santi bon. Ou wè sa, cheri. Ou wè gad m atis konsa, wè. Bèl bagay, non, non, cheri, wè m ki chèn non, cheri. Wè m ki chèn non. Wè sa? Ah, men cheri, sa k pase menm? Ou wè ti mawozo avè m lan te la, l ale? Wi, m wè l ale. Ou konn misye, men nèg sa yon gwo kole, l pa konn koze, cheri. M konn sa. Hein, ou konn sa? Lè l vin kote m nan la tou santi fò, santi si. Ah. Wi, ou wè m santi bon, cheri. A di w te sou blòf. Sa fè w te fè sa? Ok, cheri. On bagay m te gen pou m di w, wi. Kisa l ye la? Ou konnen papa m chaje tè nan mòn? Wi. M pa renmen. M pa renmen a moun ki papa yo chaje tè nan mòn. Oh cheri, bon papa m chaje tè nan mòn, cheri, ou pa vle renmen ansanm avè m. Papa m gen 3 bèf, wi. E vre? Wi. Ah, mwen m gen 4 machin nan. 4 machin, sa k te machin nan? Men a chwal, chwal la pi bon, wi. Poukisa? Ou kite chwal la, ou galope l. E vre? Wi, lè w ap vole tèt mòn yo. M pa nan pèdi tan pral ansanm avè w ke m pa ka. Poukisa, cheri? Ou pa renmen avè m, cheri? Met ajenou, m ap met ajenou nan pye w, cheri, pou renmen ansanm avè m, wi. Non, non, non. Oh, cheri. Je t'aime. Ti kè.